M ap oblije ale. TK ou menm nan? Tout jounen w ap sòti, ou ka di m sa w ap regle konsa? A sista cheri, ou konnen, e pa anyen m al regle non, m jis al wè de twa zanmi. A, antouka ou pa bezwen fin pale, manmi te rele. E vre sista, sa l te di konsa? A, antouka, sa l te di yo, m wè w respekte tout prensip yo anndan kay la, m pa bezwen rele m ankò. Mari, Cheri. Starlove ap vin la jodi a wi. Starlove? Kiyès ki Starlove la? Mennaj mwen an. Oh, ebyen ok, m ta byen kontan rekonèt li. Yo fo, dat wap fèm mache la menm. Poukisa misye ap fè tout vakam sa menm? Ou fèm mache twòp menm. Pou nou, nou lè w rive a e lè w ap fè fòkè menm. Men kay la menm. La fanm menm. Ou dèyè vin bo m menm. Bon, e nan peyi blan, ou pa konn wè lè de nèg ap bo ansanm? Men ki bò m ye la? M pa nan peyi blan frè. Ayiti m ye la frè. Monchè men, poukisa w ban m kalòt sa la menm? Anben, a kòman pou m bo w la menm? Ti fi a sot kote l soti l vin deranje moun. Poukisa la? Ki bagay sa m pa konprann sa lò sa m wè la. Silvouplè pa kriye tande. Silvouplè pa kriye ou konnen manman m deja bon lòt konnen e kounye a li konnen. Ann ale tande.